nan depi yè, pa le fè ke moun yo wè domestic violence, battery, gen anpil moun k ap di vèsyon pa yo. M ap pral di nou yon bagay. Gen de moun, gen de bagay, gen de moun ki kapab di w sa k te pase a. 1, se polisye a avèk ripòt pa l la. Si w jwenn ripòt la, w ap genyen premye vèsyon Carel, w ap genyen premye vèsyon dam lan. Lòt moun lan. Èske yo di dam nan? Lòt moun lan. Non, se yon dam, se yon afè de dam. Non, lè sa nou. Non, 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 se bagay verifye. Non, nou ka verifye, men la kounye a lè n gen papye nan men n n ap konnen. Lòt moun nan, se dam lan, ki se yon Jamayikèn, Carel, ki se girlfriend li, se li ki ta sipoze bay yon vèsyon. Selon des sources proches de ekip la m pale avè l, tout moun nan ekip la ki rele girlfriend lan, jiska 3 zè de laprèmidi li pa t reponn telefòn. De yè a jiska 3 zè de laprèmidi, li pa reponn telefòn pèsonn. Sa vle di ke moun k ap di li te fè dis, li te fè dat, se spekile y ap spekile. Mentenan, pi gwo pwoblèm ki genyen nan case la, se pa Mister Mineur sa, paske sou nan minit n ap pale la, nan Bwa Wod Kot la, misye deja gen yon nimewo case ki monte, se son chaj Mister Mineur li ye. Pa gen pwoblèm ladsi, men pwoblèm lan, se pa le fè ke imigrasyon di, silvouplè, kenbe moun sa pou mwen, mwen genyen de twa kesyon pou li. Paske se yon chaj ki te vin monte trè ta yè, paske lè premye chaj la te monte, pa t ko genyen ladan l. Se aprè chaj sa ta pral vin monte, se nan minit sa Didi, ou pral wè entènèt la vin anflame, di Carel nan men ice. C'est faux. Lè imigrasyon voye mande tèl, ou gen tèl moun, tèl moun nan prizon sa, kenbe l pou mwen, c'est ce que petèt moun lan te gen yon bagay avèk imigrasyon, petèt moun lan gen yon estati a sa l fè a, yo konpran, yo defini moun sa li sipoze rete nan men yo. Pa egzanp, a la minit ke imigrasyon mete hold, nou vin konnen Carel pa gen paspò ameriken. Imigrasyon kapab mete hold sou yon moun ki gen rezidans, konsa l kapab mete hold tou sou yon moun ki pa gen rezidans. Sa vle di antre 2 ka sa yo, depi yo mete hold sou ou, se nan 2 ka sa yo pou w ye. Genyen rezidans, pa gen rezidans. Lè imigrasyon vin pral vin chèche w, jan Didi sot di nou an, aprè 48 è, paske si se pou koz penal la, Carel lage wi. Li peye 100 dola la, Didi sot di nou sa. Bòn nan 1000 dola, se pa 1000 dola l peye, se 100 dola l peye, se 10 pousan l ap peye. Sispann repete tenten sa yo, aprann sistèm nan. Se sa yo di nou, lè nou pa konn yon bagay, pran le tan al pale avèk yon pwofesyonèl. Se sa k fè nou menm nou pa janm kouri sou dosye avan nou vin pale de yon dosye, fè nou konsilte pwofesyonèl, fè nou konsilte yon referans tankou avoka John Toussaint. Misye fin peye 100 dola a, misye lib. Si pa t genyen imigrasyon hold la, misye t ap gentan antre lakay li pou l tann dat kot pou l al devan jij pou dosye yo akize l la. Kounye a la, imigrasyon gen 48 è tan, jan Didi di l la. Apre 48 è de tan, si imigrasyon pa pase pran moun lan, yo pa pral kenbe l pou li. Lè imigrasyon, ann di ke imigrasyon pase pran l aswè a. Lè l rive, gen lòt, yo pral refè anprent pou misye, yo pral gade tout dosye l. Men, mwen sonje, an mas 2024, Carel ta pral nan yon sitiyasyon avèk Erwin Papillon, e anndan sitiyasyon Carel la avèk Erwin Papillon, li te genyen Badri ladan l. Yo te akize misye, e swa l te frape, e misye ta pral deklare. Non, m pral rive ladan l. Misye pral deklare, bon, se yon ti tap li te ba l sou do men. Menm si case la te dismiss, imigrasyon kapab chita sou sa pou di, a bon, misye se yon nèg ki vyolan. Ki vyolan. Pandan ke li ka pa sa, wi. Men lè y ap pral konpile tou sa yo, yo ka fè yon dediksyon pou yo di misye se yon nèg ki vyolan, menm si genyen moun k al travay pou yon bond nan imigrasyon, yo di non, y ap kenbe misye. Se la a mwen menm, mwen gon ti pwoblèm, m santi dosye a yon ti jan konplike pa rapò a presedan misye te genyen nan kesyon de vyolans e nan case Erwin Papillon an nan mas 2024 ki te kòmanse, menm si case sa, Didi, tou dènyèman la, li ta pral dismiss paske avoka Erwin pa t show up. Avoka Erwin pa t show up, yo ta pral gon desizyon, on jijman pa defo ki ta pral fèt, Carel dismiss, men lè w vin nan men ICE, yo pral gade tou sa yo. Ann swete ke.